Empresario haitiano con más poder que pasó por Haití. El dinero que él se gana aquí lo manda para financiar la banda de allá, que no se le acaban los tiros ni los fusiles nunca. Medam e mesye, kòman nou ye? Bagay la plis ke sa nou wè a, ke sa nou panse, ke sa nou imajine a. Sitwayen sa a w ap gade la, misye di. Prezidan Luis Abinader te mèt lage oubyen retire sanksyon sou 39 moun sa yo, li mete l sou yon sèl moun epi sa ap mache. Kisa misye di e de kiyès l ap pale? Sitwayen sa ap pale de Gilbert Bigio. Gilbert Bigio, yon antreprenè ayisyen ki envesti nan tout Karayib la, men espesyalman nan Sendomeng, misye genyen anpil richès daprè sa sitwayen sa di. N ap pale de yon Gilbert Bigio ki gen anviwon 800 stasyon de konboustib, 800 stasyon an di ponp a esans nan Karayib la. N ap pale de yon Bigio ki gen yon pouvwa ekstraòdinè an Repiblik Dominikèn selon sa misye di. Misye di, tout lajan Bigio fè an Repiblik Dominikèn, li voye yo an Ayiti pou finanse gang, pou ke gang yo pa janm manke fizi, pou yo pa janm manke minisyon pou kenbe peyi a inestab. Pou kenbe peyi a dan enstabilite. Medam e mesye, m pa konnen tout sa misye ap di yo. M pa gen ase enfòmasyon. M ap pale a baz de entèvyou sa m sot tande la an espanyòl ke m ap eseye rezime pou nou, pou m pote pou nou tout sa misye di. Misye di, li gen enpresyon ke Bigio tèlman gen pouvwa nan peyi Repiblik Dominikèn, ke se ta misye ki ta konseye finansye gouvènman sa a. Sa vle di, lè w gen yon nèg tankou Bigio ki ap konseye gouvènman sa a, ki desizyon pou l pran finansyèman palan, ou wè se pa yon nèg ki piti an Repiblik Dominikèn, selon sa misye di toujou. Se pa mwen k ap pale, men se entèvyou a mwen tande m ap eseye rezime pou nou, medam e mesye. Si Bigio gen tout pouvwa sa, Prezidan Luis Abinader ap pran yon desizyon konsa, li kite Bigio, ebyen mesye sa yo di sa son gwo erè. E nan plas Bigio, nan plas 39 mesye sa yo, misye di yo mèt retire 39 moun sa yo, pran Bigio sèlman e sanksyon an ap gen pwa. Se youn nan rezon pou m di, se vòlè k konnen vòlè, se gang ki konnen gang. Men sa k fè m di se gang ki konnen gang, se vòlè k konnen vòlè a. Premye moun ki rele sou TikTok se Don Kato. Don Kato di kòman yo fè pran l yo kite El Mechelle, Martelly. Don Kato di kòman yo fè pran l yo mete nan lis la yo kite Bigio. E li twouve moun sa yo sou moun anpil. Si se Jovenel ki tap pale li tap di, suivez mon regard. Eske se paske Don Kato konnen Bigio fen e byen? Hein? Si w pa dòmi avèk Jan, ou pa konn kijan Jan wonfle. Eske se paske nèg sa yo te nan kokobrèt ansanm, nou pa konnen. Men Don Kato li menm li te mye plase nan peyi Dayiti pou konnen yon seri de bagay. De movèz fwa, li pran lajan nan men menm ekip nèg sa yo, lè Dimitri Vorbe, m pa konnen si Bidjo pa ladan tou. Selon sa sitwayen sa di. Escucharon, van a sancionar a los empresarios haitianos que financian las bandas, pero oh sorpresa, falta un nombre, Gilbert Bigio. El empresario haitiano con más poder que pasó por Haití. Si en Haití se comía, Gilbert Bigio lo producía. Una fortuna billonaria en dólares. Él tiene años haciendo negocio con los mismos Vicini en los puertos de Haití. Ahora, yo te pregunto a ti, ¿Y qué hay de la seguridad nacional? El dinero que él se gana aquí lo manda para financiar la banda de allá, que no se le acaban los tiros ni los fusiles nunca. Él ha sido sancionado dos veces. Tú no Me puedes refiero a incentivar un los otros. atentado colectivo No, que del Yo te kanpe anfas Jovenel pou konbat Jovenel jiska la fen. Men Don Kato, si l kouri mansyone sa, li gon ti ide de sa l ap pale a. E m vin ba Don Kato rezon pou di ke Bigio li menm, li se yon nèg ki gen pouvwa, ni an Repiblik Dominikèn, ni an Ayiti, pou kenbe nou nan enstabilite sa nou ye la. Entèvyou sa pwouve l ke Bigio se yon gwo bwa. Bigio se yon gwo bwa. E Dominiken sa di, Lage Barabas, ban nou Jezi sa pou nou krisifye l. Lage 39 moun yo. Retire sanksyon sou 39 moun yo site la yo. Misye estime ke 39 moun sa yo pa ka, pa gen pouvwa pase Bidyo, yo pa ka fè Repiblik Dominikèn anyen, yo pa peze tèlman nan ensekirite n ap sibi an Ayiti a. Men se Bidyo espesyalman. Mezanmi! Nou gen dwa ap tande sa m ap di a la, n ap ri oubyen n ap fè blag. Di, pouvwa misye plis ke 39 moun yo sanksyone a, se yon bagay grav wi medam e mesye. Domaj, m konnen se plis Ayisyen k ap gade m, m pa mete tout entèvyou a, men tout sa w wè m di la yo. Misye di tout nan entèvyou a. E li disponib sou YouTube, sou TikTok la, nou kapab gade l. Mezanmi, peyi a vrèman gen pwoblèm, medam e mesye. A byento pou yon lòt videyo. M sezi.